Bonswa, bonswa tout fanatik mwen yo. Jodi a mwen pase pa dèyè kamera pou m kapab remèsye nou tout. Nou konnen non an deja se Mayou. M remèsye nou jodi a paske tout fanatik mwen yo ki te abòne m e fè kòmantè pou mwen e ban m like. Tout moun nèt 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 m salye nou jodi a paske si jounen jodi a mwen kapab kanpe dèyè kamera pou m salye nou se paske gen yon rezilta. Yon bon rezilta, sa vle di ke kounye chanèl la monetize, se gras avèk nou menm. Paske si nou pat banm like, si nou pat abòne m, si nou pat fè anyen pou mwen, nou te gade m lib, m pa tap rive jis la. Mwen remèsye nou tout, nou tout, nou tout. E map tounen ankò sou chanèl la. Mari fè bagay pou nou. Alo? Kòman w ye sista? Ah, ok, ok, m kontan anpil. Men kounya la wi, m pase dèyè kamera la, m pral di fanatik mwen ke chanèl mwen monetize wi. Hey, hey, pitit, tèt chaje, chanèl mwen monetize, pitit. Enben ok, n a pale pita. Fanatik mwen yo, nou tande? Chanèl mwen an monetize. Bon, m salye nou, yon gran salitasyon pou nou tout ki t ap gade videyo m yo epi nou te kòmante, nou te kite yon like pou mwen. M byen kontan paske se avèk nou, se nou menm ki koz mwen rive kote m ye la paske chanèl mwen monetize. Ah, m pa kache di nou kòman m kontan epi m remèsye nou anpil paske nou te kòmante epi nou te abòne. Kontinye abòne epi m ap vin sou nou. Bye! Panse m ap panse la wi. Tèlman m kontan la, pou kote m te ye a mwen m rive la. Mwen pran mwen te m ap panse la. Tèt chaje. M rive lwen. Bon, bonswa fanatik mwen yo e Bondye beni nou. Nou konn poukisa m kontan an ki fè wè m t ap panse la. M renmen nou tout. Ni sa k gade videyo m yo, ni sa k like yo. Ke se sa m ap panse la ki fè m tèlman m kontan. M renmen nou. Paske nou fè m rive vre. Pelè kote m te ye a, m sot lwen. E akòz nou menm ki fè m la. Anpi, n ap pote bèl videyo kounye a e mèsi anpil pou sa nou fè pou mwen. Hi, hi. Hello? Yeah, how are you, my brother? Very well, thank to Jesus. And you? What? Alright, alright, alright. Thank you, thank you, thank you. Call you later. Yeah, thank you for calling, my bro. Alright. Bonswa, bonswa, salut tout fanatik mwen yo, mwen remèsye nou anpil lòske nou deja dispoze nou pou nou ka gade ti bout videyo de remèsiman sa. Donk si nap gade la, nap wè m pran telefòn la, m tap pale avèk yon zanmi mwen, donk chanèl mwen an monetize ke mwen pat konnen si l monetize, se moun nan k rele m ki di m li monetize. Donk an gwo, mwen pase remèsye tout zanmi mwen, tout moun ki te fè abòne avèk mwen, tout moun ki te jwenn chans, ki te gade videyo m nan yon sèl jou. Ou kit ou te gade li, kit ou pat gade li, ou te like, ou pat like, ou te abòne, ou pat abòne, ou te pataje, ou pat pataje, ebyen remèsiman sa ou ladann. Yeah, ou ladann paske tout moun pa ka pozitif. Donk, nou pap pran anpil tan, nou prale trè rapid, paske lè a cheval. E avan mwen te antre nan gwoup WhatsApp, map tou pwofite salye yon zanmi mwen espesyal ki se Mitchell, ki se yon zanmi ki te vrèman pran chanèl sa an chaj ansanm avèk mwen pou tap edem chache yon grenn moun pou fè grenn abòne pou mwen. Dezyèm de nou konnen Mitchell, e Mitch, e Mariela sorry, e nou pap janm bliye sa. E medam sa yo nou remèsye nou anpil, anpil, Amos Production remèsye nou ak tout staff lan. Aprè mwen vin antre nan gwoup WhatsApp, mwen remèsye tout zanmi gwoup WhatsApp mwen yo, tout moun nèt. Moun mwen fè echanj abòne, wè, moun mwen fè echanj views, mwen remèsye nou tout. Konnen staff la renmen nou. Aprè mwen vin twouve m nan gwoup WhatsApp, mwen fè echanj abòne. Waw, mesye la kreyativite yo, mesye anpil love, Bondye beni nou, m renmen nou anpil. La kreyativite David, se ou menm chanèl sa ki sipòte m, ki monetize chanèl sa avèk lè. Epi an dezyèm lye nou gen Nicole, waw Nicole, my sister. Mwen renmen w anpil nan Jezi sista Nicole, e Darline, e nou gen Odales, Jordanie, e nou gen dotre zanmi ankò, nou pa ka fin chonje non tout, nou gen dotre zanmi ankò. Nou remèsye nou tout an jeneral. E tout moun ki san tande non w site, depi w konnen w te fè abòne avèk Amos Production, mwen salye w. Mwen gen yon gwo patnè mwen ki se Ovigo Francisco ki alias Boss Gogo sou chanèl YouTube lan. Donk nou salye misye, malerezman misye pa la, nou salye misye trè fò. Epi pa bliye nou gen yon gwo brother avèk nou ki se Black Jelly, e li sot pale avè nou la. Donk nèg sa yo, e alias ankò nou gen e Welfel, se pa de zanmi nou ka pa salye, malerezman Welfel pa ka prezan pou l remèsye nou, men mwen tou pwofite remèsye l pou nou. Mwen salye nou tout fanatik mwen yo ki te ede m rive kote m rive a, Chanèl la monetize, mwen pase avèk 2300 epik abòne, epi mwen pase avèk 4039 è, donk chanèl la monetize, men travay la poko fini, l ap kòmanse. Bon, nou toujou bezwen èd ou, pa neglije fè sa pou nou, toujou pataje videyo. Ti reklam yo, kite yo pase, se yo k bon pou mwen, se yo k ap itil mwen. Mèsi anpil, nou p ap kenbe w twòp. Ke Bondye beni w, Bondye pwoteje w, e toujou tcheke Amor Street Production sou chanèl la. Thank you! Bonswa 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 tout abòne mwen yo ki te abòne ansanm avèm sou sou lay la mwen di nou tout bonswa nou konnen pa non pa mwen deja non pam se Wanayline m pase pa dèyè kamera jodia pou m vin di nou bonswa pou bèl travay nou paske se gras a nou ki fè mwen arive kote m rive a mwen di nou bonswa anpil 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 e mwen di nou mèsi anpil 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 tou mwen remèsye nou anpil lòt semèn kap vini na pral gade lòt video ki ka fè kè nou kontan e nap toujou abòne m sou video sa mwen di nou bonswa bonswa anpil e sa m tap di avèk nou mèsi mwaa. Mezanmi apre remèsiman medam mesye dam yo te fin fè a, donk yo santi yo pat ka rete konsa pou yo pat lage yon ti foto pou yo te demontre fanatik yo jan yo kontan e jan yap rejwi pou efò fanatik yo fè pou yo te ede yo monetize chanèl la. E donk nan gade aktris e My Love My You la, donk moun yo vrèman kontan. Ti aktris sa, aktris sa mezanmi, se li yo di ki pi lèd nan feyton Amos Production an, men dotre pa se li yo di ki gen plis talan tou, nou pa konnen, Bondye pa konn bay pèn san sekou, a vle di si l lèd mezanmi li pa te ka pa gen talan ankò. Vwala, ou konprann? A vle di lòske l lèd Bondye tou ba l talan, kòmsi pou l pa gen de pèn alafwa. Donk vwala, e sa k fè n ap gade demwazèl sa wè kouman l byen bwapa, byen move la, e byen bèl tou. Sa vle di la, m pa konnen se paske li lèd la Bondye ba l talan sa. Byen, jèn gason sa mezanmi, se li n ap gade, se Black Jelly. N ap gade misye, oparavan men ki moun misye te ye. N ap gade misye la ak cheve l nan tèt li, men ki jan de moun misye te ye oparavan. Wè, swiv byen pou nou wè ki jan de moun misye te ye. Oparavan, men ki jan de moun misye te ye. Donk, se yon jèn gason, jan nou wè l la, mezanmi, anfen. A vle di la, men diferans la. Men diferans la. Gade, gade pou nou wè kounye a ki jan de moun misye ye. Lè yon moun te nan, lè yon moun nan Bondye vrèman, lè yon moun nan Bondye vrèman, se yon pakèt bagay. Waw! Gade misye pou nou wè de jenou l te, a Bib li nan men l, hein, a Bib li nan men l, l ap bay Bondye glwa, onè, li menm sèl merite. Gad jan misye fre kounye a, misye bo gason, misye bèl. Gad ki diferans ki gen antre lè l t nan mond lan, kòman l te lèd. Donk nou gen la a se Amos Production. E li n ap gade la avèk madanm li, e dotrepa avèk li menm sèl, avèk pitit fi li. Donk se yon nèg ki renmen fè sa. E toujou fè ti foto a pitit li. E n ap gade aktris Gèsi, Amoslin, sa vle di timoun, timoun nou renmen anpil yo k ap pale anglè a. Ou konprann? Timoun nou renmen anpil yo k ap pale anglè la. Sorry, e n ap gade timoun nou sa yo la, se yo k konn ap pale anglè avèk nou yo. Nou gen atis Waynaly, e se yon aktris waw. E nou wè nou pa wè aktris sa souvan, donk sa fè m lapèn. Men pa twò lontan li gen pou l tounen pran plas li. Thank you.